Tout fanatik nou yo, kòman nou ye, kòman nou te pase moman yo, nou gen yon nonb de tan vizaj nou pa parèt sou chanèl la, men nou la, nou ap panse oubyen nou toujou ap travay pou nou, bon, malerezman, gen kèk ti difikilte nan pwojè ke nou genyen nou ap prepare pou nou pote pou ou sou chanèl la, bon, nou gen kèk ti difikilte, men nou kontinye ap travay pou nou kapab pote bon bagay pou nou sou chanèl la. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Mèsi avèw ki toujou rete abòne avèk chanèl la. E mèsi tou ou menm tou petèt se yon videyo ki sou chanèl la ke ou rive sou li ki pral fè ou abòne avèk chanèl la. Nou remèsye w pou sa. E lè tout fwa ke ou li videyo a, ou kite yon ti kòmantè pou nou, ou like, sa fè nou plèzi anpil. E si tout fwa ke ou ta pataje l avèk yon zanmi ou menm, sa fè nou plèzi plis, plis, plis toujou. E nou kontan aprè midi a pou nou ansanm avèk ou. E aprè midi a nou pote yon ti videyo pou nou. Objektif videyo aprè midi a se ke nou vin di ou ke e pa gen pwoblèm, piga w gen pwoblèm pou sa ke ou wè ke ou pa ye yon lòt moun ye. Ok? E piga w santi w gen pwoblèm pou sa ke ou menm ou pa ye, ou wè yon lòt moun ye. Sa vle di, nan ki kontèks mwen eksplike w sa, mwen remake oubyen mwen konn wè gen moun dèfwa ki santi yo mal alèz dèske yon frè yo gen machin yo menm yo pa genyen l, dèske yon frè yo gen yon kay yo menm yo pa genyen l. Non, ou pa oblije gen pwoblèm pou sa. Ok, ou pa oblije gen pwoblèm pou sa. Frè w la se travay li te travay, ok, sa pral depan, petèt gen moun ki gen lajan yo nan yon kondisyon petèt se pa travay yo travay, yo pa redi pou sa. E wi, sa se klè, m konnen sa. Men petèt moun sa w wè ki gen machin nan tou, li gen lontan l ap travay pou machin nan. Ok? Li gen lontan l ap travay pou l ka fè kay sa. Moun sa w wè ki ap pase moman sa yo, chak moman ou wè l rete, li mete yon kalite vès, li mete yon koulè soulye nan pye l. Non, ou menm ou pa oblije gen pwoblèm pou sa. Si ou pa ka fè l, ou menm rete nan limit pa w la. Omwen ou menm chèche yon posiblite tou travay ou menm pou kapab jwenn opòtinite, menm si petèt ou pa ka gen mak machin moun nan ap woule a, ou gen dwa pa ka fè modèl kay moun nan genyen an, men ou ka travay tou pou fè yon kay, ou ka travay tou pou achte yon machin. Wi, ou kapab. Se ke gen moun, m santi gen moun dèfwa kè yo gwo, yo gen gwo kè dèfwa lè yo gade yon frè yo oubyen yon zanmi yo oubyen yon kamarad de klas yo oubyen yon kamarad, yon moun k ap travay menm kote avèk yo. Petèt si moun sa ta gentan fè yon pwogrè, li menm li poko fè l, li rayi moun nan, kè l anfle pou moun nan. M vin di w, ou menm k ap gade videyo sa, si toutfwa ke sa te nan ou menm, di Bondye pou l retire l nan ou, pou l pa kite w genyen lanvi sou sa lòt moun genyen. Di Bondye pou l ba w posiblite, pou l ba w lasante, pou w travay sa ke w bezwen reyalize a, pou rèv ou kapab reyalize. Men piga w toujou bat pou rayi moun pou sa moun genyen. Pa rayi moun pou pwogrè ou wè moun nan fè, toutfwa ke ou menm ou poko ka fè l. Ok, toutfwa ou poko ka fè l ou menm, men priye Bondye pou l ba w lasante. Depi w gen lasante, ou ka travay pou fè anpil bagay. E avantay ki genyen, ou gen de men w yo, ou gen de pye w yo, zye w yo bon. Se pa moun k ap mennen w, se pa moun k ap leve w. Ou ka travay tou. Si petèt sa pou ta fè nan 1 an, ou pa gentan fè l nan 1 an, ou ka fè l nan 2 zan. Ok? Si ou te bezwen vwayaje 1 an rive ou pa ka gentan vwayaje, pa bay tèt ou pwoblèm pou yon lòt ou wè k gentan vwayaje nan 6 mwa, nan 8 mwa, nan 1 an. Non. Ou menm sa ka rive, sa ka rive si ou nan plan Bondye, si ou nan plan Bondye, sa ka rive se aprè 2 zan vwayaj pa w la posib. Ok? Sa ka rive se aprè 2 zan vwayaj pa w la posib. Sa ka rive se aprè 3 zan, 4 an tou. Oubyen tou sa ka rive Bondye vle kote w ye a se la pou rete. Lè toutfwa ke se volonte pa l pou deplase kote, kite espas ke w ye a, l ap fè l. Men pa bay tèt ou pwoblèm dèske ou wè yon frè w, yon sè w, yon zanmi w, yon kouzen w, yon matant ou. gen yon posiblite pase w, oubyen gen yon bagay ke ou menm ou poko genyen oubyen ou pa genyen l. Non, pa rayi l pou sa. Mwen menm, m te pase bò lakay vwazen an. M te pase bò lakay vwazen nou, vwazen peyi Dayiti. M te ap gade nan yon kampo. Lè m di nan kampo a, sa vle di nan yon pwovens. Gen yon nèg ki tèlman gen bèf, ou pa ka kontwole kantite bèf misye genyen. E m pa janm eseye wè gen yon dominiken parèy li ki rayi l pou bèf yo non. Okontrè, mwen remake, ti tan m te fè bò lakay vwazen an, mwen remake gen dominiken, se yon fyète pou yo lè yon lòt dominiken gen anpil lajan, lè yon lòt dominiken gen anpil byen. Se yon fyète pou yo. Pandan m ap di w sa ki diferan avèk bò lakay nou. Anpil fwa gen moun ki bò lakay nou, yo gen mwayen, yo wont, yo pè, e pa wont non, yo pè pou moun ta konnen ke yo gen mwayen, yo pè pou moun ta konnen ke yo gen yon kay, yo pè pou yon moun ta konnen ke yo gen yon machin. Ou konn poukisa? Se paske yo konnen kouzen an ka rayi yo, matant lan ka rayi yo, tonton an ka rayi yo, frè a ka rayi yo, kenpòt lòt moun ka rayi yo pou li. Tandiske, se yon fyète li ye, si m gen yon frè m ki gen kay, menm si se pa mwen menm ki gen kay la, li bon. Se yon fyète li ye pou yon frè m ki vwayaje. Se yon fyète li ye pou mwen. Menm si petèt mwen pa ko vwayaje, men se yon fyète li ye pou mwen. Se yon fyète li ye pou mwen si m gen yon frè m ki gen 2 machin, ki gen 3 machin, menm si mwen menm m poko menm ka gen yon bekàn. M pa oblije rayi frè a pou sa non. M sipoze kontan. Alò se sa m te vin di nou aprè midi a. Tout zanmi m yo ki toujou konekte ansanm avèk mwen sou chanèl Zepeng Ezekyèl la. Mwen vin di w, si tout fwa ke sa te nan panse w, li te nan lide w, retire l. Mande Bondye pou l retire l. Petèt avèk fòs pa w, ou gen dwa pa ka retire l. Men di Bondye pou l retire tout sa k pa bon nan ou, pou l retire lanvi nan kè w, nan lespri w, nan panse w, pou w pa rayi moun pou sa moun genyen. Priye Bondye pou Bondye ba w lasante pito pou w travay pou w kapab fè byen pa w, pou w kapab ale kote ou menm ou vle ale. Men pa rayi yon lòt ou wè ki ale dèske ou menm ou poko ale. Ok? Tout fwa ke ou rayi yon moun pou yon bagay ke ou menm ou poko genyen, sa ka rive pòt la ap fèmen pou ou, ou pap janm jwenn li. Men tout fwa ke ou kontan lè yon zanmi w, yon frè w gen yon bagay, ebyen w ap wè kè Bondye ap ouvri pou l ba ou l tou paske li ap wè ou pa rayi yon lòt pou sa ke l gen. Ok? Se tout sa m te pote pou nou. E tout fwa ke ou poko abòne a chanèl la, jan m te di nou an, abòne, ou pap regrèt paske w ap jwenn anpil videyo sou chanèl la. Ok? Mèsi. Se zanmi w, Ezekiel.